Super! Nan videyo sa, m espere ke pa egzanp tout videyo ke w wè avan yo kòmanse mete yo an pratik, ok? Men nan videyo sa, nou pral wè de estrateji byen presiz ke w gen dwa itilize pou ogmante nonb de followers ou vrèman trè vit, dakò? Youn nan premye metòd ke w ka itilize pou ogmante nonb de followers ou, petèt gen nan nou ki gen dwa tande pale de li, men anpil maketè konn sa, li rele follow unfollow. Kisa w fè egzakteman? Ou ale pa egzanp nan bar de rechèch telefòn ou oubyen sou òdinatè, ou tape pa egzanp yon entè, ou mete hashtag pa egzanp kafe. Ou pral wè yon pakèt kont ki gen rapò avèk kafe pa egzanp, ebyen ou pral follow tout kont sa yo, e ke w ap atann pou wè konbyen nan kont sa yo ki pral follow ou back, sa vle di ki pral abone a kont ou an. Epi ou tann 3 jou, 4 jou aprè, ou dezabone a tout kont sa yo, e ke w rekòmanse pwosesis la ankò. Se sèlman konsa, e se senp, se sipè senp. Ou annik ale, ou hashtag pa egzanp sijè ke w ap trete sou kont ou an, si se foutbòl, mete hashtag foutbòl, ou follow tout kont ou konnen ki gen rapò avèk foutbòl, e moun sa yo pral follow aprè lè yo vizite pwofil ou, e 3, 4 jou aprè ou unfollow yo. Yo menm y ap rete abone a ou menm, sof ke ou menm w ap dezabone a yo menm. Donk se youn nan metòd ke ou gen dwa itilize. Ou gen dwa itilize lòt metòd osi ki se kòmante pa egzanp sou de sijè ou wè gen anpil moun k ap pale de li. Pa egzanp, si w rive sou, pa egzanp, yon sijè k ap pale, pa egzanp, si ou menm ou renmen foutbòl, lè Ronaldo te fè jès li te fè a pandan gòl li te fè nan Lig dè Chanpyon an, moun ki renmen foutbòl konn sa m ap di an. Donk lè li fè jès sa, gen anpil, anpil, anpil moun ki t ap pale de jès sa. Fèt ou gen dwa ale sou yon diskisyon konsa, ou fè yon kòmantè, men ou fè yon bon kòmantè. Ou fè yon kòmantè ki pèmèt ke moun mande, oh, kiyès sa ki fè kòmantè sa? E ke moun yo pral klike sou pwofil ou, e lè yo rive sou pwofil ou, yo wè kisa ke w ap trete nan kont lan, e ke moun yo deside swiv ou, yo deside follow ou. Lòt bagay ke w ka fè osi, ou gen dwa pale avèk des hashtags. Donk gen anpil nan nou ki konnen ke hashtag se youn nan bagay ki ogmante nonb de followers anpil. Pa egzanp, lè w poste yon foto bon fò, ou pibliye yon imaj, ou pibliye yon foto, ou mete pa egzanp hashtag Pòtoprens, hashtag Haitian, hashtag Haïtienne, hashtag Haitian Queens, hashtag Haiti Business, hashtag Haiti se la pou la, hashtag Haiti 509. Donk, moun k ap swiv hashtag sa yo ap tonbe sou foto oubyen piblikasyon ke w fè a, yo pral vizite pwofil ou, y ap wè kisa w ap pale de nan pwofil lan, ebyen a se moman la y ap deside swiv ou. Men sa se de manyè jeneral, ok? Men ou gen dwa itilize osi sa yo rele hashtag presi. Sa vle di si w ap pale de kafe, pa egzanp, ou gen dwa kreye pwòp hashtag pa w. Ou pa egzanp, ou gen dwa mete pa egzanp hashtag Haiti kafe. Hashtag m pa konnen Haiti pen a kafe. Èske sa m di w la, ou kreye de pwòp hashtag byen presi, e lè moun kòmanse kòmsi ap swiv ou, yo pral itilize menm hashtag ansanm avè w, li pral ogmante nonb de piblikasyon, pa egzanp, sou hashtag sa yo, pa egzanp, mwen mwen trè senp, nou t ap pale de fòm dangajman. Si pa egzanp ou mete, kiyès nan nou ki te konn bwè kafe avèk pen, pa egzanp, konsa, anfen, oubyen ou di, ki moun, pa egzanp, ki te konn tranpe pen nan kafe, lè te konn ap bwè kafe a pen? E ou mete, o, ben, ann fè l konsa, ann mete hashtag, pa egzanp, hashtag tranpe pen nan kafe. Ben, tout moun k ap swiv ou yo gen dwa pral itilize hashtag tranpe pen nan kafe, e moun k ap swiv yo pral wè konvèsasyon an, ebyen tout moun pral itilize menm hashtag sa pou yo di, wè, m te konn fè sa lè m te ann Ayiti, oubyen m toujou fè sa pandan m ann Ayiti, oubyen si oubyen sa, ou non sèlman ou ogmante angajman ou, non sèlman ou kreye yon hashtag brand, èdi ou kreye yon pwòp hashtag ki gen rapò ansanm avè w, ebyen li pral ogmante nonb de followers ke w genyen. Donk, pale avèk hashtag gen dwa ogmante nonb de followers ou osi, ok? Bio. Lè yo pale de bio, pale pa egzanp de ti espas ke w genyen nan anlè nan pwofil ou an ki di ou gen dwa pale de un petit peu de, ou pale un petit peu de ou. Gen anpil moun ki mete anpil bagay, men se byen. Antouka, tout sa m ap konseye pa rapò a bio a, a byografi ou, se fèt atansyon a sa w ap di e fè an sòt ke sa w ap di nan bio a bay moun anvi, pa egzanp, swiv ou. Si pa egzanp ou renmen kafe, pa egzanp, ou renmen mòd, moun nan di pa egzanp ou renmen mòd, m pa konnen, ou bay yon bèl fraz ki moutre moun ke w se yon moun ki pasyone pa sa ke w ap pale sou kont ou an, e ke moun nan deside swiv ou paske moun nan twouve yon enterè. Li di, a bon m swiv ti dam sa paske sa l ap pale a enterese m, e m ta renmen konn tout sa l ap pibliye sou mòd pa egzanp, oubyen sou sa l ap fè pa egzanp. Konprann sa m di w lan? Donk, fè atansyon avèk jan w ap mete, w ap kreye byografi ou. Donk, fè an sòt ke byografi ou bay moun anvi swiv ou. Donk, pale avèk tèks. Pale avèk tèks se yon bagay ki fèk vini, pa egzanp, nan mond maketing nan. W ap konprann se lontan moun nan gen dwa jis poste yon foto. Kounye a, moun yo poste foto a, yo pale, yo bay yon ti istwa anba foto a, gen anpil moun ki fè sa, ki poste foto yo e ki mete yon panse anba foto a. Men, li pa sifi. Lè w make tèks lan, pa bliye sa yo rele call to action, sa vle di se mande moun yo pase a laksyon. Pa egzanp, ou dwa mete yon foto, mete yon ti panse, ou mande moun yo kisa yo panse de panse a, èske sa rive yo deja, m pa konnen, kèlkeswa sa w ap pale a, lè w fin fè piblikasyon an, poze yon kesyon pou w fè moun yo angaje a piblikasyon ke w fè a. Ou konprann sa m di w lan? Epi youn nan bagay osi ki byen osi se lè w tage zòn kote w ye a. Pa egzanp, mwen m ap viv isit an Frans, pa lwen Pari, ou plito a Pari, vwala. Donk, kisa ki rive, pa egzanp, m gen dwa tage Pari, donk tout Ayisyen ki nan anviwònman Pari ap wè, pa egzanp, piblikasyon ke m fè a, ebyen, yo pral gad kont mwen, yo pral wè si, pa egzanp, sa m ap di sou kont la enterese yo, ebyen, y ap follow mwen. Se menm bagay la. Pa egzanp, ou Pòtoprens, ou Miami, kèlkeswa kote w ye a, ou tage zòn kote w ye a. Ou gen dwa menm tage zòn, pa egzanp, m gen dwa Pari la, m tage Pòtoprens, paske sa m ap di a gen rapò a Pòtoprens, m tage Pòtoprens, ben, anpil moun ki Pòtoprens ap wè piblikasyon an, ou wè sa m di w lan, e, pa egzanp, lè moun nan make Pòtoprens, silvouplè, kisa k ap pale de Pòtoprens, men piblikasyon w la ap parèt nan tout piblikasyon yo, e lè sa moun nan gen dwa al vizite kont ou epi deside follow pou sa. Donk, itilize metòd sa yo, m ba n garanti si n itilize metòd sa yo pandan yn semèn, nòmalman n ta sipoze wè nonb de followers nou eksploze. Men vrèman, eksploze! Eksploze! Ok? Donk, itilize metòd sa yo, e nan yon dezyèm videyo ki rele kòman pou ogmante nonb de followers ou pati 2, m pral montre nou lòt estrateji ke w ka itilize pou ogmante nonb de followers ou. Ok? Mwen di w a trè vit nan lòt videyo a.